Mwen antre nan 2 zen pou manzè. Nan zen Widiana, nan zen Fednaelle pou manzè. Milova se premye moun ki pibliye video Widiana toutouni yo. Pase m pa konn kilè m te ekri mesaj, pase m pa ekri kreyòl konsa. Pase mwen, m wè l ap, m wè l ap fè mete m nan apèl a nou 3, nou 4, pou m al pale. M pa nan pale a Milova. Milova di l te vin nan fèt mwen. Milova pa t vin nan fèt mwen. Milova te gen yon dyaspora k antre. M p ap site non dyaspora a, paske misye pa fè m anyen. Milova te gen yon dyaspora ki antre, dyaspora a fè tikè pou li, li vini. Milova tou pran pretèks li pase nan fèt mwen an. Fèt mwen an, Milova annik fè yon ti tan, apre sa dyaspora vin dèyè l sou machin l al dòmi nan Airbnb. Kòman moun te vin? Sa rete la. Youn nan rezon ki fè m te byen ansanm avèk Djoulie, m pa janm jije Djoulie sou stil li. E youn nan bagay ki fè m mal jounen jodi a se paske m te kanpe anfas tout moun ki te konn toujou ap pale m pou Djoulie. Espesyalman manman m ki te toujou ap pale m pou Djoulie. M toujou di manman, moun nan gen stil li, moun nan poste jan l vle pa pou otan moun nan move moun pou sa. Mennaj mwen pa t janm vle m pale ak Djoulie. On jou m pa janm di Djoulie mennaj mwen pa vle m pale ansanm avè w. Jamè. Okontrè, pou m mete l alèz, pou m fè ke li menm li gen vi pa l, m gen vi pa m, chak moun ap viv nan fason pa m. M toujou di mennaj mwen voye salye w pandan se tan manti. Diskisyon mwen ansanm avèk Djoulie pa pran entènèt a maintes reprises. Kiyès ki bloke l se mwen menm ki bloke l. Ou konn sa l toujou di? Li toujou di Milova pè l. Paske si l moute sou entènèt la pou Milova, tout moun ap apiye l ansanm avèk sa l di, tout moun ap ba l rezon, tout moun ap dis, tout moun ap dat, li konpòte tèt li tankou yon moun ki pa nan kaka. Ebyen mwen menm mwen pa yon ti bèt lage. Lè ke m gen rezon m, devan rezon m mwen pa jwe. M konnen Djoulie pa konn sa ki rele konvèzasyon antre amitye. I'm so sorry, se pa mwen ki pat mete w lekòl, e pa mwen ki pat mete w lekòl. Ou ka pa konn pale fransè. Men lè w sòt la tou, lè w gen yon zanmi ki ka di w kòman yo di 2, kòman yo di 3, Fò w ralanti sou de seri de bagay, pa jere zanmi sa menm jan ansanm avèk makokrèl ou yo. Pou m kòmanse, chak lè m ap vin vin Sendomeng, m pa janm desann kay Djoulie. M toujou desann nan otèl ou Airbnb. N ap sonje gen yon desanm, m te fè 3 jou nan yon otèl, okontrè li menm t al mande moun pou yo te mennen l nan otèl sa. On fanm, la personne se connaît. Pou fèt Djoulie, premye fwa m pral dòmi kay Djoulie, se te mwa desanm. Mwen desann nan yon Airbnb, m gen vòl nan lendi. M te sipoze remèt Airbnb an nan samdi maten. Nan samdi maten granm bonè, mwen di a, se bis wi m ap pran. Èske m ka mete bagay mwen yo lakay ou a pou m dòmi nan yon kabanya, so demen maten m a vin pran l. Li di m konsa, ou se zanmi m, ou pa ka al dòmi nan kabanya. So, vin dòmi lakay la demen maten, Tachi a al depoze w, Tachi se yon zanmi l. Se zanmi m li te ye. Tout moun ki gen zanmi nou gen ti konfyolo, nou gen ti bagay nou konn di. Pyès moun pa vin apiye Djoulie, vin jije m nan sa Djoulie ap di. Mwen di ok. Premye jou swa m dòmi kay Djoulie. Lè pou m vwayaje nan maten nan lendi, li di m konsa, Milova, Zen mwa desanm ki t ap bouyi aprè entèvyou a. Li di Milova, ou pa santi w byen, ou pa bagay, se paske l te bezwen fè videyo m. Li di, ou pa santi w byen, ou pa bagay, pa al pran, al pran, al Ayiti, ou pral dòmi, ou pral rete nan chanm ou pou kont ou. Rete avè m pou m sòti avè w, pou m fè w enjoy. M te asepte paske e zanmi li sa k fè m te fè plis jou lakay li, ki te vin fè 4 jou. Mennaj mwen bloke m li pa pale avè m akoz de bagay sa. Kounye a, m fè 4 jou, sa e premye fwa ke m te dòmi lakay li. M fè 4 jou. Apre sa, m vin desann Ayiti, zanmi l la al depoze m, m pran bis, m desann Ayiti. Dezyèm fwa m ap desann kay Djoulie, se te fèt Djoulie. Djoulie ekri m nan telefòn mwen, li di, Milova, m ap fete nan yon klèb, m ta renmen w nan fèt la. M di, a, m fenk sot Sendomeng wi. M pa kwè mennaj m ap fè tikè pou m tounen Sendomeng ankò. M di m pral eseye. Lè m ekri mennaj mwen, m di a m pral nan fèt Julia bagay, m voye postè lan ba li. Mennaj mwen di li pa dakò. M rale lajan m. M fè tikè davyon ale retou. M achte yon konplè nan men Shanti Store pou 50 dola ameriken. M achte yon sandal 80 dola ameriken. M ale nan store, m achte rad pou Djoulie. M achte, m bay fè plizyè kousen konsa pou li. Mwen bay fè pòch telefòn, mwen bay fè po pou li, mwen bay fè pòt kle pou li. Malèt mwen gen de twa grenn rad ladan, tout se kado Djoulie. Paske se zanmi m. M pa wè way m pa t al nan fèt li. Lè m rive, mwen, lè m fin fè tout bagay yo, mwen ekri Djoulie, mwen di Djoulie, m pa t oblije di l mennaj yo pa vini, mennaj yo pa fè tikè ale retou pou mwen. Mwen di Djoulie konsa, a, e, m pa gen kòb non pou m peye Airbnb. Li di, o bebe, e nan fèt mwen w ap vini, so ou ka desann lakay mwen. Way kounye a, desann lakay ou sa sèvi yon kritik pou mwen. Pandansetan w konnen m pa gen pwoblèm kòb. Li di m ka desann lakay li. Ok. Mwen desann lakay li, jou fèt li. M fè 2 jou. Dènye jou fèt li a, m pa dòmi ansanm avè l, m al dòmi yon lòt kote. Kounye a nan demen maten, m fè rad mwen bagay, m te gen tikè, m te gen vòl, m rantre Ayiti.